Renaud Christin ki se direktè rejyonal ONM, e lapolis nan depatman Nò te rapidman ouvri yon ankèt e genyen tout polisye k ap travay nan depatman an, soti depi ajan 1 rive nan direktè depatmantal lapolis la, ki enplike nan ankèt sa a, ki mete o travay pou nou kapab jwenn sispè ki fè zak sa a e kèk lòt zak ki komèt nan vil la depi lò. E sètensi ke lapolis deja mennen plizyè operasyon ki kondwi a yon trantèn de sispè ke nou entèpele. Donk sispè sa yo, pou laplipa, gen nan yo ke nou relache aprè entèpelasyon, men gen nan yo ki toujou an gadavi. E osi, m ap pale de operasyon sa ke lapolis fè nan lannwit 23 septanm 2024 nan zòn Milo, kote ke malerezman nou genyen 3 sispè ki mòtèlman blese nan echanj de tir avèk lapolis. Donk, sispè sa yo se William Vincent alyas Tikòn, Mondésir Gensly alyas Senwa epi Philippe Benis alyas Loboy. Endividi sa yo, yo fè pati de yon gwoup de tueurs à gages, selon enfòmasyon nou, ki ap fonksyone nan depatman Nò la. E yo deja asasinen anpil moun, sitou nan zòn Robillard e menm nan vil Kap Ayisyen. E selon enfòmasyon ke nou rekeyi de la part de popilasyon an, e William Vincent alyas Tikòn se yonn nan moun ki patisipe pèsonèlman nan asasina mesye Kerwin Augustin. Donk, nou te jwenn an posesyon 3 sispè sa yo, yon revòlvè de kalib 38 ke n ap gade la, yon arm factice, bon, li sanble tèt koupe avèk yon 9 milimèt polis, men se yon arm factice ke li ye, e yon chajè, 2 kouto, plizyè katouch de diferan kalib, e lapolis jwenn nan men sispè sa yo ki t al fin rann dènye soupir yo lopital, piske yo pa t fin mouri, donk lapolis te kouri avèk yo lopital pou wè si yo ta sove vi yo, men malerezman yo tonbe. Epi avan sa, nou genyen le 20 septanm dènye, patwouy nou yo, dizon SDPJ Nò, yo te an patwouy di kote de Plaine du Nord. E se toujou swit a menm zak sa yo k ap komèt nan vil la, donk lapolis mete l an kad pou ke li jwenn sispè yo. E nan zòn Plaine du Nord, yo ta pral debouche sur des suspects ki t ap brake moun k ap pase byen bonè nan maten. E te genyen 3 sispè nan zòn Biklè. E lè yo wè lapolis, yo t ap tante kouri sou yon motosiklèt. Men pandan y ap kouri, yo t ap tire an direksyon de lapolis. Donk lapolis te retòke. Bon, malerezman, gen 2 nan yo ankò ki ta pral touche. E gen yonn ki gentan sove, donk lapolis pa rive jwenn li. Donk se konsa, de konsè avèk tout otorite, tout fòs viv nan depatman an, lapolis ap kontinye ankete pou ke nou kapab fè limyè sou krim sa e sou lòt krim ki fèt nan depatman an. Nou sonje resamman gon brakaj tou ki fèt nan vil la, donk bagay ke nou pa t rese pandan lontan. E nou bay garanti ke lapolis ap jwenn moun ki fè zak sa yo a. E dènye bagay m ap di, resamman tou, nan menm operasyon ke nou deklannche nan dènyè semèn sa yo, nan zòn Obòn, lapolis mennen yon operasyon kote ke nou rekipere yon arme de police. Se yon pistolè Taurus 9 milimèt ki apateni a yon polisye, se yon enspektè k ap travay nan komisarya Kap Ayisyen. E zam sa, bandi te vòlè li Okap depi 10 an. Donk, o kou de operasyon sa ke inite nou yo ki baze Obòy, yo mennen le 12 septanm ekoule, donk lapolis te arive rekipere zam sa nan men yon sispè ki t ap fè echanj de tir avèk lapolis, ki malerezman gentan sove. E li gentan kouri sove. Bon, selon enfòmasyon nou genyen, li ta touche tou, men nou pa konnen ki sa k rive l pa la swit. Men pandan l ap kouri, zam nan sot tonbe e lapolis rekipere zam nan. Donk nou remèsye popilasyon an pou kolaborasyon li avèk lapolis e ki pèmèt ke n ap fè travay sa yo pou nou mete li an sekirite. E nou remèsye tout otorite, tout lòt moun ki kopere avèk nou pou nou kapab kenbe vil la an sekirite. E nou di yo, yo mèt kontinye fè nou konfyans, lapolis ap kontinye fè tout sa l kapab pou ke nou reponn avèk angajman nou. Mèsi. Pòtpawòl, nan kèk semèn ankò, se pral reouvèti. Pou sa, donk, direksyon depatmantal Nò lapolis la, kòmandman an, yo fè yon plan ki enplike de tout polisye de ajan 1 a direktè depatmantal la. Donk, depi avan reouvèti klas la, n ap wè ke patwouy yo, yo miltipliye atravè lè ri. Nou gen de polisye ki ap fè patwouy a pye, nou gen sa k nan machin, nou gen sa k a moto, e nou gen sa ki an sivil tou. Donk pou nou asire tout moun ke timoun yo ka pran lari a san pwoblèm. E durant les jours de classe, même le directeur départemental de la police sera à travers les rues. Pòtpawòl, nan kad ankèt k ap mennen sou lanmò Kerwin nan, di nou apati de ki dat nou kòmanse entèpele moun yo e ki kote egzakteman? E nou kòmanse entèpele moun ke nou sispèk nan kad dosye sa a depi le menm jou. Depi le menm jour de l'incident. E jiska jodi a pandan m ap pale avè w la. Mwen aprann ke genyen de moun ke lapolis entèpele e ke n ap kontinye entèpele, men yonn nan sispèk kle yo ke nou ta pral jwenn nan kad dosye sa a, se William Vincent alyas Ti Kòn, selon enfòmasyon ke nou genyen ki ta pèsonèlman patisipe nan ak sa, ki malerezman li blese mòtèlman. Pòtpawòl, ou pale de plizyè kote lapolis mennen operasyon, men ou pa pale de Pilat. E nou konnen yè samdi swa pou leve dimanch maten, bandi Pilat yo arive tire 10, 2 moun, pami yo yon timoun 10 an. E nou okouran de ka Pilat la, e se sa k fè ke nou gen inite espesyalize nou yo ki sejourne Pilat. E n ap mande plis koperasyon bò kote otorite Pilat yo e bò kote popilasyon an tou, pou ke nou kapab kontinye fè travay nou avèk efikasite. Donk, lè se, pa egzanp, de ka dasasina, de bagay planifye, pafwa li ti ka difisil pou lapolis prevni yo. Se vre ke nou ka konstate ke gen anpil bagay ki te konn pase Pilat diran lè mwa ekoule ki pa pase kounya, an rezon de patwouy yo ke inite espesyalize nou yo ki la yo miltipliye, patwouy prevantiv yo. N ap kontinye fè travay sa e nou mande kolaborasyon pou nou fè plis toujou. E pòtpawòl, nou aprann ke prezime asasen an li menm li pale, li kolabore. Èske li ban nou non kòmanditè yo epi èske li di nou ki koz li te komèt krim nan? E m pa gen tou lè detay, mwen sèlman konnen ke koperasyon ki fèt e genyen de sispèk ki mòtèlman blese e m panse ke menm si ta gen des informations de la sorte, donk se pral, li pral rete au secret des enquêteurs k ap kontinye mennen dosye sa. Men est-ce qu'il y a une garantie ke dosye sa se yon dosye k ap abouti, puiske nou konnen gen anpil moun ki mouri nan depatman deja, pa veritableman gen des réponses pa rapò a krim sa yo, puiske yo kontinye ap fèt anndan sosyete a? Bon, lapolis ap kontinye fè tout sa l kapab pou l pote repons a, jan w di l la, avèk tout jan de zak sa yo ki ap komèt nan depatman an. Gen anpil zak ki komèt, gen anpil moun ki arete, gen anpil ka ki eliside deja, e n ap kontinye travay pou nou eliside tout lòt ka ki pase yo. Pòtpawòl nou gen Makorèl ensi koni ki tonbe Baryè Boutèy yè aprè midi. Sa w ka di nou de li? Efektivman, Makorèl se youn nan moun ki fè pati de gang de tueurs à gages sa ke mwen di nou an. E Makorèl, li travay de konsè avèk Ti Kòn. E se menm ekip la. E lè lapolis t al Milo nan operasyon kote endividi sa yo malerezman yo tonbe a, lapolis t al dèyè Makorèl tou ke l pa t jwenn, epi malerezman li rive tonbe nan echanj de tir avèk ajan BI yo. Men, pòtpawòl, sa vle di kisa? Pòtpawòl. Mwen w pale de William, mwen w pale de Makorèl, se sa? Donk, èske de fason klè, se 2 moun ki enplike nan asasina Kerwin Augustin? Selon enfòmasyon ke nou resevwa, wi. Pòtpawòl, sa Selon enfòmasyon ke anketè yo rekèy. Pòtpawòl, jan de bagay sa rive nan vil la, e se dènye tan ase souvan, sa vle di nou kisa, lè nou wè sa ap pase? Bon, sa vle di ke, ben, sekirite a se yon bagay ki mande pou konstwi l au jour le jour. Ok, se pa yon bagay ki mande pou nou fè yon ti travay epi pou nou kanpe, se pou tout moun mete men. E nou p ap janm fin travay. Se pou nou kontinye travay, pou tout moun mete men a lapolis pou ke finalman nou kapab mete tout sispè yo, tout bandi k ap bay pwoblèm yo hors d'état de nuire. Pòtpawòl, si jan w pale la, se ke vil la boure de tueurs à gages, sètadi, e lè w di tueurs à gages la, kisa sa vle di an bon tèm kreyòl menm menm menm? Tueurs à gages se moun ki pran lajan nan men moun pou tiye moun pou des raisons x ou y. E donk mwen di w gang sa ki t ap fonksyone a, malerezman li gen dizon 4 la ki sanse tonbe ladan li e lapolis gen lòt ke l ap kontinye chèche toujou. Pa rapò a remonte ensekirite a, èske popilasyon an pa bezwen enkyete? Popilasyon an mèt rete an tout kyetid li, mwayenan ke li kontinye kolabore avèk lapolis pou ke nou menm nou kapab fè tout sa ki nan pouvwa nou pou nou pote repons avèk bandi yo.